Hey guys! Byenvini sou chanèl Konesans Zoom nan. Jodi a nou kontan pou n la avèk ou e n kontan pou n pote nouvo videyo sa pou ou. Videyo nou pote pou ou jodi a, se yon ti pale nou pral fè de kisa ki koz ou rann gaz oubyen kisa ki fè w debouye. N ap raple w, si w fèk vin sou chanèl sa, ou sou chanèl Konesans Zoom nan. Yon chanèl ki la pou l pale w de tout sa ki gen rapò avèk sante w. Men n ap mande w tou, tanpri, abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan videyo nou yo. E si w se fidèl abòne nou, n ap di w mèsi e kenbe la! Ret konekte, nou pral kòmanse! Rann gaz oubyen degobye, se yon son ke nou fè avèk bouch nou. Ki se yon solisyon ki pi rapid pou nou degaje yon sansasyon de dezagreman, de plenitid oswa gonfleman, tankou distansyon abdominal. Byen ke lè nou fè sa nan sosyete, yo mal gade nou, men m vle fè nou konnen ke li se yon bagay ki nòmal, ki dwe rive. Poukisa rann gaz jeneralman rive? Selon done ki soti nan Kolèj Ameriken pou Gastwoantewoloji, Nan popilasyon jeneral la, jiska 7 pousan nan moun ki soufri gaz eksesiv oswa malèz, ak 11 pousan rapòtè santi distansyon abdominal la souvan. Moun ki an sante rann gaz omwen 10 fwa pa jou. Byen ke rann gaz 20 fwa pa jou konn konsidere jeneralman tankou yon bagay ki nòmal. Anpil moun fè eksperyans sansasyon sa a ki se rann gaz nan bouch yo, sa nou rele degobye a. Byen ke gen kèk moun fenomèn sa a pa rive yo souvan. Aksyon sa a ki se rann gaz oswa degobye a, se liberasyon gaz ki soti nan aparèy dijestif la ki libere nan vwa oral la. Kote ke se yon bri moun nan fè ak bouch li. Nou kapab refere fenomèn sa a tankou se rann gaz nan bouch. Oswa flatus oral. Gaz yo ke nou fè a, yo se de bagay ki pwodui o nivo de trip la, ki se pati anwo a. Pou nou pi presi, yo fèt nan ti trip yo. Nou fè klarifikasyon sa, se pou nou ka di w ke genyen lòt gaz ki pwodui nan kolon an tou, sa n ap rele gwo trip la. Men gaz sa yo, yo pral soti dirèkteman nan anis nou. Kisa ki lakoz gaz? Gaz jeneralman antre nan aparèy dijestif ou, se lè ou vale lè oswa lè bakteri ki nan gwo trip ou yo kraze kèk manje ki pa dijere yo. Ou ka gen plis gaz nan aparèy dijestif ou si ou vale plis lè oswa manje kèk lòt manje. Ki manje ki ka koz yon moun rann gaz? Anpil manje ka lakoz gaz, tankou legim, bwokoli, chou, etc. Fwi, pòm, pwa, pèch, etc. Grenn yo, tankou ble, pwodui letye yo, avèk anpil lòt bagay ankò. Rann gaz se yon manifestasyon nòmal ki fèt nan kò nou, pandan oswa aprè manje, ki pèmèt nou elimine gaz nan kavite gastrik la lè li plen. Ki lòt bagay ki ka fè nou rann gaz? Vale van nòmal oswa envolontè. Manje twò vit ka lakoz ou vale lè, oubyen van ki pase pandan w ap moulen manje a. Men kèk abitid ki ka fè ou vale anpil lè. Manje chiklèt, sinizit, lè w ap fimen, avèk lè larim ap koule nan nen w. Strès sikolojik, manje twò vit, konsome bwason gazez yo, sa n ap rele soda yo. Moun ki gen refli, sa n ap rele gastwo-ezofagyal la, sa vle di lè sa ki te nan vant lan ap retounen nan ezofaj la, ki jenere souvan des brûlures. Ki maladi ki ka rann yon moun genyen yon eksè gaz? Gen maladi ou genyen ki ka rann ou genyen plis gaz ke nòmal la, oswa gen plis sentòm lè ou gen gaz. Pami maladi sa yo, nou ka jwenn, Ogmantasyon bakteri nan ti trip la. Bakteri debòde nan ti trip la, se yon ogmantasyon de bakteri oubyen de chanjman kalite bakteri yo genyen o nivo de ti trip la. Bakteri sa yo ka pwovoke gaz siplemantè, epi yo ka lakoz moun nan gen dyare oswa l ap pèdi pwa. Sendwom entesten iritat. Se yon seri de sentom ki gen ladann sa n ap rele doulè nan vant, oswa malèz ak chanjman ki genyen nan modèl mouvman ki konn fèt anndan entesten ou, e ki rive an menm tan. Lè konsa, li ka afekte mouvman gaz nan trip ou. Lè konsa tou ou ka vin santi w gonfle akoz de ogmantasyon sansiblite ki genyen pou w santi w gen gaz. Pwoblèm pou dijere idrat kabòn. Pwoblèm dijere idrat kabòn nan, li gen anpil bagay ladan yo, tankou, Entolerans laktoz. Se yon maladi ki mennen anpil sentom tankou gonfleman, gaz oswa dyare, ki vin devlope apre w fin manje yon manje oswa apre w fin bwè yon bagay ki letye. Entolerans friktoz. Se yon maladi ki mennen anpil sentòm dijestif tankou gonfleman, gaz, oswa dyare lè ou fin manje yon bagay oswa apre ou fin bwè yon pwodui letye. Maladi selyak, ki se yon maladi iminitè ki pèmèt ke moun nan li pa ka dijere gluten, yon pwoteyin ke yo jwenn nan ble, lòj ak nan pwodui kosmetik yo. Si ou gen maladi selyak, gluten an l ap domaje pawa ki nan ti trip ou a. Se sa k fè, li vrèman enpòtan, si w wè w ap rann gaz souvan souvan, anpil anpil, li enpòtan pou w al wè yon medsen e pou w ka konnen èske l nòmal oswa èske l pa nòmal. Nou di mèsi avè w ki t ap gade videyo sa a e nou swete ke videyo sa a li te itil ou nan yon fason oubyen yon lòt. N ap toujou raple w sa, sou chanèl sa a, n ap di w tout sa k gen rapò avèk sante w, menm bagay ki pi ba a. Men n ap mande w an retou, si w fèk vin chanèl sa a, tanpri, abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan videyo nou yo. E si w gen yon kesyon oubyen yon sijesyon, kite l pou nou nan yon kòmantè e n ap reponn yo tout. Nou di w mèsi anpil paske w t ap gade videyo sa a. N ale, n ap rewè nan yon lòt videyo.